Mesye o, ou wè lavi malere? Ou wè lè w fèt nan yon fanmi pòv? Di m non cheri, kòman w te jwenn li yèswa? M te jwenn li, malgre m pa t jwenn li jan m te vle l la, men m te jwenn li. Oh! Jan m prepare m pou m al ba w bagay sa la, ou di m ou pa jwenn li. Ou konnen tou dèfwa nou travay, nou fatige, nou travay di, men ou konnen. Yon lòt fwa m ap prepare pou ou, men piga lè jou a rive pou w di m konsa, oh m pa vle l ankò, li twòp. M konnen w abitye fè sa, nèspa? Fò m rele madam nan pou m di madam nan ti kòb l ap ban mwen an twò piti. Paske yo fin manje. Yo kite tout veso sal yo la pou m al lave. Bon, wè lavi malere. Fò m rele madam nan pou m pale avè l, pou m di ti kòb l ap ban mwen an twò piti. Bondye. Wi, m konn depi m bezwen afè m pou m jwenn li. Epi tou, ou manke pran swen m tou, dèfwa ou ban m ti ji, bon ti bagay, ou konnen kiyès ou gen nan men w. Ou pa konn abitye jwenn li deja? Ya, m pral fè yon ti ji pou ou. Ou pral tou kontinye ban mwen li? Wi, m ap fè sa. Kèt mesye, jan m byen prepare m al frape madanm mwen la l di m pa byen ba l sèvis. Èske m fè erè? Wè pita, ou konn sa m ap fè? M pral prepare m, m ap met zonbi sou mwen e m pral deyò a m achte yon 100 goud bwa kochon, m ka byen prepare m pou li paske m konnen pita l ap bezwen sèvis nan men m. Se klè. Tankou ou menm, e pa travay vin travay? M wè w kanpe w ap gad veso yo, veso yo ap gade w. Madanm mwen kite yon bagay pou fè depi m maten, m vin la m jwenn veso yo tou sal. Fò travay byen m pare pou nan travay sa. Men, se konsa yo moutre w pa damou? Paske m pa ta kwè ke m ap travay ansanm avè w. E m gen lontan ke m ap travay ansanm avè nou. E m kwè ke si m ap fè yon bagay, ou wè m ap fè yon bagay ou pa dwe fè dwòl ansanm avè m. Men, se lavi an ki pou ta mete m la. Si pa t lavi a, anfen. Silteplè, èske m ka wè madanm ou, mesye? Waw sa son gen Nadia genlè renmen konn sa mariw renmen. Yeah, m fè gen Nadia ou ka banm bon sèvis. Sa vle di ou wè fè ji ban mwen kounya. Pa bliye pita m pral baw sèvis. M pral byen frape w pita. E rezon sa k fè m ba ou l. Ok baby. Sa w gen pou di m? Pa travay vin travay la? Se travay yo mete w travay kounye a w ap mande pou madanm. Sa w fè madanm mwen? Depi w wè m kòm se madanm mwen, di sa w ap di an. Li ka te anba, se konsa l rete l pase a zewo. Li ka sot ba, e konsa l rete anvan li pase wo. Ok. Wè, aswè a, m ap byen ba w sèvis. Ou konn kisa w pral fè pou mwen la? Al met ti dlo pou mari w ka benyen. Leve. Ou fin benyen, w ap tou jere m? Ye, m ap tou jere sa pou ou. Ale. Shit, man. Shit, bouda madanm mwen, man. Èske m ka jere fanm sa yo? Ay, wè madanm mwen ban m yon bon ji grenadya la, men. Ou konn sa m pral fè la? Aswè a m pral byen frape manzè, men. Aprè m pa t bay anyen, men wè aswè a, se li k pou kouri mwen. M p ap fè bak. E m ka pran plis toujou. M santi manzè anfòm nan moman yo la. Li ka te anba, se rete l pase a zewo. Li ka sot ba, e konsa l rete anvan li pase wo. San w pa rann kont, a chak ti jès konsa li kontwole. Pou pa twouble, fò met tèt an plas konsa pou kontwole. Lanmou se volim, lanmou se volim, lanmou se volim, volim. Jodi a, m ap mande w anpil eskiz pou fason ke m te pale avè w avan yè an. Sa ki te koz m pale avè w konsa, ou konn madanm ou jalouz anpil. E anplis, m te sispèk ke l te dèyè pòt nou. Se pou rezon ki fè m te pale avè w konsa. Yon bèl moun tankou w pa merite jan de trètman sa yo. M vrèman dezole. E jis pou w ka padone m, m pote ti flè sa pou ou. Sorry, malgre m konnen w merite plis ke sa. Pa fè m wont. Di m nan, ou dejene kounya? Ou jene? Wi, m byen, amou. Ou satisfè? Paske ou sot ban m yon ji la, ji sa fè mwen dire anpil, m pa t konn dire konsa. M pa fè ji ak fò dire m konsa non bebe. Wi, m panse sa. Ou konn kisa w pral fè? W ap ban m ji sa tanzantan, plis souvan, pou m ka ba w plis bagay toujou. Pou fè m pi mal ke jan w ap fè m nan. Pa di m. Ou renmen gason ke mwen. So, jis pou w ka padone m, m pote ti flè sa pou ou. Malgre ou merite plis ke sa, men m oblije pote l pou ou. Pa fè m wont, tanpri. E, an pasan tou, m ap tou, m gen yon bòn nouvèl pou ou. Ou merite plis ke sa w ap touche an. M ap ogmante salè w. Sa fè w plezi? So, bagay ant nou de a, wi. M pa vle madanm ou konn sa non.